Bonjou, bonswa, depandamman ki kote oubyen ki lè w ap gade videyo sa. Se toujou mwen menm Melchi k ap prezante w yon nouvo videyo sou chanèl sa ki se Info Fòma. Donk, se yon videyo kote ke nou pral montre w kòman ke w kapab skanerize yon dokiman byen fasil sou telefòn ou. Donk, si w renmen ide a, pa bliye abòne avèk chanèl la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit apre poz la. Ok, dabò pou fè sa, donk w ap bezwen telechaje yon aplikasyon sou telefòn ou. Donk w ap sèlman ale sou Play Store nan telefòn ou. Ou prale sou Play Store nan telefòn ou. Donk pou ke w kapab telechaje aplikasyon sa. Donk w ap ekri Top Scanner. Tape Scanner. Sa va long ankò. Ok. An fèt, se Tape Scanner, donk se E, A, dizon. Tape Scanner, donk l ap ba l konsa, epi w ap telechaje l. Kòm mwen menm mwen deja gen, li make ouvri. Donk ou menm, si se premye fwa ke w ap telechaje l, l ap make enstale. Donk w ap enstale l e apre w ap ouvri aplikasyon an. Ok, lè w ouvri aplikasyon an, ou ouvri l, n ap klike sou ouvri. Ok, donk, e w ap klike sou kamera, de fason pou ke w kapab skane dokiman ou vle skane a. Ale nan kamera ke ou wè ki parèt nan entèfas la. Donk, w ap klike sou kamera, w ap klike sou kamera, epi pou ke w kapab skane sa ke w vle skane a. Ok, mwen klike sou kamera. Mwen klike sou li. Ok, donk sa se dokiman ke m ap, sa se dokiman ke m ap skane a. Nòmalman fòk ou byen ranje l, ok. Ok, donk lè ke w fin skane e dokiman, donk l ap parèt konsa. Donk ok, donk sa yo se e de outi k ap pèmèt ke kòmsi ou crop oubyen fèt ou kapab byen ranje l. Ok, donk jan n ap gade a la, ok. Ok, donk sa se dokiman. Apre sa ou fè next. Ou fè next. Donk yo ba ou anba, jan w ap gade a, original, auto, perfect. Sa vle di se de lòt bagay ki ka pèmèt ke w chanje koulè e dokiman. Donk n ap kite l sou original la epi n ap fè sauvegarder. Ok. Lè nou fè sauvegarder, kounye a la dokiman nou deja anrejistre. Kounye a la, nou pral voye dokiman an bay moun ke n ap voye l la. Ok, n ale nan sin sa a ki se sin de partage, nou klike sou li. Ok, donk n ap gade anba a, yo ba nou de posibilite. Donk yo ba nou yon posibilite ke n kapab voye l fè ekspòtasyon an, ekspòtasyon pa PDF oubyen pa imaj. Donk n ap voye l pa PDF. Nou klike sou PDF. Ok, epi nou fè pataje. Ok, lè nou rive nan pataje a, kounye a ke nou prale pataje l pa aplikasyon ke n ap pataje la. Donk n ap pataje l pa WhatsApp. Ok, nou klike sou WhatsApp la. Ok, bon, m chache moun m ap voye l ba li a. Ok, m pran sa, Nat men plan. Ok, epi m fè klike sa, epi la. Ok, donk sa se dokiman ki skane sou telefòn ou byen fasil, trè rapidman. Sa vle di nou pa bezwen al depanse lajan pou ke nou fè sa. Ak telefòn ki nan men w lan ke w kapab fè sa byen fasil. Ok, Donk sa se dokiman nou deja voye ale bay moun nan. Donk mwen prale sou telefòn ke mwen voye dokiman ale a pou ke n kapab wè kòman dokiman rive jwenn moun nan byen nòmal. Ok, sa se li menm. Ok, m ap telechaje l. Ok. L ap ouvri la. Ok, donk sa se dokiman, zanmi m yo, ki rive jwenn moun nan byen, byen nòmal, byen nòmal. Pa gen okenn diferans avèk lè ke w al skane yon dokiman nan yon cyber café. Donk ak telefòn ou, ou kapab fè sa byen fasil lakay ou. Deja, si ou te renmen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje l, like, de fason pou ke ou kapab ankouraje nou.